Yo te jèn, yo te briyan, men tout mouri a 27 lane. Le club des 27, une coïncidence ou une malédiction? Tout bagay ap kòmanse ansanm avèk Robert Johnson. Li fèt nan Mississippi nan lane 1910, Ozetazini. Yo te di konsa ke li te konn jwe gita twò byen pou l ta yon senp kretyen vivan. Li te make jenerasyon l lan e epòk li an. Tèlman li konn jwe gita byen. Anpil moun di konsa ke se yon pak li fè ansanm avèk dyab pou l te ka gen talan. Epi poutan, lè l vin gen 27 lane, au sommet de succès li, li mouri pa yon pwazon yon zanmi l ba li nan yon vè wiski. Anpil moun di konsa ke se pak la ki te fini, dyab la pran l. Men sa ki pi biza nan sa, se paske nan menm peryòd li pral mouri an, kèk semèn avan, li t ap di konsa ke wi, o li santi dyab la ap vin pran l. Efektivman, li mouri. Tousuit aprè nou jwenn Brian Jones. Yon jeni de Rolling Stone, yon gwoup mizikal kote ke se li menm ki te fonde gwoup sa. Lè l vin gen 27 lane, li vrèman ap pèfòme toujou, ap mache, ap jwe. Li menm ankò li ekate l de pwòp gwoup ke l te fòme. Li kòmanse ap rete pou kont li, li pa sòti, sèlman ret lakay li. On bon maten, yo vin retwouve l mouri nan pisin li, nwaye. Anpil moun di konsa ke se tiye yo tiye l epi yo lage l nan pisin nan. Men, sa ki ankò biza, on lòt koyensidans se ke li menm li te di kèk semèn avan li mouri, li di yon zanmi l konsa ke li p ap wè fen ete a. Efektivman, li mouri. Answit, nou jwenn Jimi Hendrix. Dieu de la guitare. Misye te konn jwe gita anpil. Sa ki pase misye, nan lavèy 27 an l, menm jan avèk lòt 2 mesye yo, li pran twòp konprime ansanm avèk alkòl, li fè yon ovèdoz. E sa ki osi biza, yon lòt koyensidans, li te toujou konn ap di ke li p ap viv 30 an, tankou l te gentan konn sa deja. Answit, nou jwenn Janis Joplin. L'âme du rock. Dam sa te vrèman metrize rock. Nan peryòd pa l, nan jenerasyon l, ou pa t ka pa pale de li menm. Poutan, alavèy lè li pral mouri, nan landemen li gen pou l al an toune, li achte tikè l tout bagay. Li mouri nan yon ovèdoz, yo jwenn li nan chanm li pou kont li. Answit nou jwenn Jimi, nou jwenn Jimi, nou jwenn Colin, nou jwenn Amy. Tout moun sa yo se de jèn ki te vrèman talantyez ki mouri a 27 an. De jeni nan mizik, de lejand jiska prezan y ap pale de yo, gen anpil mizik ke yo entèprete la ke ki ap fè hit, se moun sa yo ki te fè yo. Yo jis revarye son yo, revarye ritm yo epi yo kenbe l. Se moun sa yo. Sa k pase menm? Club 27 lan. Koyensidans oubyen malediksyon? Jiska prezan pa gen moun ki ka di. Men tout siy yo plis montre ke se yon kontinite. Paske se pa ni 5, ni 6. Se yon douzèn de lejand ki mouri a 27 an toudenkou. Se toujou pa gen okenn ra, ou pa wè yon fason moun sa yo te ka mouri. Donk nou oblije di si se yon koyensidans oubyen yon malediksyon.